Avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou antre lakay ou ak yon nouvèl videyo. Jiskavan nou antre nan sijè nou, ann pran yon ti tan pou nou kapab salye chak fanatik Show Rocker. Se yon plezi pou nou kapab salye w. Nou di w mèsi paske w pataje videyo nou, paske ou toujou mete yo sou stati nou. Sa vle di ou fè nou, ou montre ke travay la vrèman enpòtan. E kontinye travay, kontinye patisipe nan travay la e n ap kontinye travay pou nou kapab fè kè w plezi. Jodi a nou vini ansanm avèk 7 7 feblès yon gason dwe simonte, enperativman dwe simonte. Sa vle di, m panse ke ou pral chita konvenableman pou kapab tande 7 pwen sa yo. Se vrèman enpòtan. E travay sa nan kominote ayisyen an ke n ap fè an, li totalman anglobe yon pakèt bagay. Paske nan Show Rocker, sa vle di, Show Rocker pa sèlman sa ke w wè n ap prezante la. Men Show Rocker se yon fanmi. Show Rocker se yon pakèt bagay, yon package. Sa vle di ou menm ki poko fè pati fanmi sa, si toutfwa ou poko fè pati fanmi sa, kisa w ap tann pou fè pati fanmi sa? Paske nou prale lwen. Deviz nou se fè w gen yon bon ide, fè w gen yon ide ki pwòp, fè w gen yon konesans, fè w gen yon ansanm de kapasite pou w kapab antame lòske w gen yon relasyon, lòske gen konfli nan relasyon, kòman, ki konpòtman w dwe gen pa rapò de jan w ap konpòte anndan fwaye ke w genyen an, nan ti menaj ke w ye a, nan fanmiy ke w ap viv la. Ebyen se pou rezon sa ke nou mete platfòm sa sou pye. Pa ezite pataje nan kòmantè yo kèk bèl e byen prezan lòske Show Rocker antre lakay ou, kòman ou menm ou resevwa show a, kisa ke ou aprann e kisa nou menm nou ta dwe korije. E jiskavan nou gen yon kesyon ke n ap poze a nenpòt moun ki reponn kesyon sa, m panse ke moun sa ap gen yon prim e nou p ap di ki prim ke li. E quelle est la moitié de 2 plus 2? Quelle est la moitié de 2 plus 2? W ap bay repons lan, epi w ap di an kòmantè men kòman w fè jwenn li. Si toutfwa w jwenn repons lan, e w ap bay detay men kòman w fè jwenn repons lan. Epi moun nan ki jwenn repons lan, epi n ap rantre an kontak ansanm avè w. N ap fè w yon gwo konpliman. Sijè nou pou jodi an se 7 siy. Plito 6 siy, 6 siy de feblès yon gason dwe simonte. Lòske ou menm se gason, li gen yon ansanm de bagay ou sipoze gen lakay ou etan done kòm gason. M ap di w pa sipoze nenpòt bagay. Ou pa gen, gen seri de bagay ou sipoze ki dwe yon ansanm de pwen fò lakay ou. Pa egzanp, lòske ou se yon gason, yon bagay yon moun di ou pa dwe bay, ou pa dwe enkyete de yon bagay, de yon ansanm de koze moun di de ou. Se yon ansanm de feblès sa ye lòske ou gen yon bagay yon moun di de ou, epi ou toujou ap rete w ap panse a bagay la, w ap ba tèt ou pwoblèm. Se pou toujou montre ke se gason ou ye a nenpòt sa ke yon moun di ou, ou gen yon ansanm de matirite, ou sipoze gen yon ansanm de kapasite lòske gen yon moun ki di yon bagay de ou, ou pa dwe ba sa enpòtans. Se pou konsidere tankou se yon salte ki te sou yon chemiz ki sou ou, ou pa dwe ba bagay sa yo enpòtans. Lòske ou tande ou vini, oh, men sa entèl di de ou, oh, vwazen an di konsa, ou se yon nèg ki pa janm renmen benyen, ou se yon nèg ki pa janm renmen mete rad. Sa vle di gen seri de koze, gen seri de pawòl san enpòtans. Lòske ou se gason, ansanm de feblès sa yo, nou sipoze simonte yo. Lòske gen yon moun ki di yon bagay de ou ki pa verite, ou sipoze gen yon ansanm de karaktè. Lòske gen de choz san enpòtans, ou sipoze pa dwe ba sa enpòtans. Konsidere yo, se tankou se yon rad ke w te mete ki sal, epi w pase men w sou li, ki te gen yon ti pousyè sou li, epi w rejte l. Dezyèm pwen ki kòm feblès lakay yon gason ou ta sipoze simonte se arete, yo dekontwole lòske w wè yon fi. Lòske w gentan wè fi, ou gentan epate. Epi w gentan gen yon pakèt bagay w ap di. O, gade kouman fi a bèl. Waw! Fi sa enpresyone m. Ou wè chak sa k fè ke ou gen konpòtman sa. Waw, fi sa enpresyone m. Fi sa disida. Lòske w pa konn anyen de moun sa. Sa se yon mank de matirite, sa se yon moman de feblès ki ye, ou sipoze simonte bagay sa. Lòske ou menm ou se gason, ou bezwen yon fi pou fè vi w, se pa paske lè w wè l, donk ou se yon coureur de jupe depi w wè moun, depi w wè yon bèl fi, ou kòmanse ap fè elòj moun nan. Lè w se gason, ou sipoze mete foug sou ou, mete konesans sou ou, fòme tèt ou, epi lè w rive nan moman pou w kapab chwazi yon moun, ou sipoze chwazi yon moun de valè, yon moun ki kapab ede w sou wout la pou w kapab fè pakou a, paske pakou sa yo gen anpil koub, e pa nenpòt moun k ap ka ede w fè pakou sa yo. Alò, ou sipoze ale nan bon sans lan pou w kapab konprann lè w ansanm de kritè de chwa lè w ap fè yo, pou konnen sou ki baz pou chwazi yon moun pou kapab fè vi w. Paske, lòske tankou ou wè a chak fwa ke w wè yon moun nan lari, ou wè w ap epate l, ou renmen tout moun, sa se yon moman de feblès ke li ye. Ou sipoze gen yon ansanm de matirite pou w kapab simonte moman sa. Sa se dezyèm siy pou w kapab simonte yon Lòske w genyen yon moun ke w renmen, ou pa sipoze gentan ap fè elòj li nan lari, ou pa sipoze ap kouri dèyè yon moun ou pa menm konnen. Konprann? Sa vle di ou sipoze gen yon ansanm de matirite pou w kapab rive lè w gen pou chwazi, pou chwazi yon moun. Paske fi la li menm, pa met nan tèt ou, lòske fi a li menm li renmen ansanm avè w, paske a chak fi ki renmen ansanm avèk yon moun, Li renmen ansanm avèk kalkil. Pa menm jan ak gason ki renmen lòske yo panse w vou kwè renmen yon moun, y a sa ke w ap di. Pase fi a li menm, si w wè l renmen ansanm avè w, li met nan tèt li, li deja konnen kisa l pral jwenn. Sa se dezyèm tip. Ou sipoze fòme tèt ou epi pou w kapab chwazi. Epi pou pa demen lòske w wè moun nan ou pa t konn anyen de li, ou pa konn ki stil de moun li ye, men w gentan renmen ansanm avè l, enben li menm, li konnen ki tip de moun ke l ap chache. Ebyen se pou rezon sa nou di w sipoze fòme tèt ou epi ou kapab konnen kiyès ou dwe chwazi pou rantre nan vi w aprè 2 3 4 5 10 an pou l pa kouri kite w. Sa se dezyèm pwen ou sipoze simonte feblès la. Sa se yon ansanm de feblès. Monte. Twazyèm pwen. Evite lòske w se gason, evite viv odela de sa kapasite ekonomik. Lòske ou menm ou se yon gason, dèfwa ou toujou ap prezante yon bagay ke w pa ye. Dèfwa ou pa prezante sa w ye a. Efektivman sa w ye a, se pou w prezante se li menm ke w ye. Dèfwa ou fè yon pakèt efò. Dèfwa ou ka gen yon ti kòb nan men w, gen yon vi w ap bat, w ap montre w ap viv, se pa menm vre. Arete de fè sa. Sa se yon moman de feblès ke li ye. Dèfwa ou pa menm gen kòb, ou achte rad chè, fè foto met sou Instagram jis pou kapab enpresyone lòt moun, pou di ke w ap viv yon vi ki nòmal. Tandike se pa vre. Arete de fè sa. Pa senpman achte de rad pou kapab mete pou fè foto, pou mete sou stati WhatsApp, pou mete sou Instagram, pou mete sou Facebook, pou kapab enpresyone lòt moun. Pa bat pou ap fòse viv yon vi ke ou menm ou poko gen kapasite pou kapab viv vi ke w ap montre a. Montre le meilleur de ou menm, montre vrè ou menm nan. Pa bay, sa vle di ou bay yon enpresyon ke yon bagay ke w ap montre ke w pa sa. Du moman ke gen lòt moun ki vin dekouvri kiyès ke ou ye, ebyen, gen se de valè ke w te gen devan je moun ou pap gen ankò. E nou pa di ou pa dwe mete rad pou w bèl, men arete de fòse w ap viv yon vi, w ap montre yon vi ke w ap viv epi se pa sa. Pa fè sa paske ou pral fòse anpil. Lòske ou gen yon ansanm de bagay w ap montre. Dèfwa gen anpil nan nou sou rezo sosyo yo, dèfwa nou pa montre vrè nou menm. Se tankou ke nou te gen yon mas ke nou kache dèyè l. Sa di vrè moun nan. Pa egzanp, ou ka gen yon zanmi ke w rankontre, vrè moun nan, l pa konnen w vrè. Sa di gen yon bagay ke w ap vann ke w pa sa vrè. Sa se yon moman de feblès ke l ye. Sa vle di ou sipoze bay meyè de ou menm moun ke w ye. Ou pa sipoze ap vann yon bagay ke w pa ye. W ap fòse viv yon vi ke ou pa ka viv. Konprann? Sa vle di eseye fòme tèt ou, travay, fokis sou fè biznis pou kapab bat pou kapab vin viv vi ke w vle montre a. Se pou bay vrè. Ou pa dwe ap viv nan foste, pou bay le vrai de ou menm. Depanse yon pakèt kòb jis pou kapab fè yon lòt moun, pou kapab enpresyone yon lòt moun, di ke w ap mennen yon bon vi, bagay yo bon nan men w. Arete de fè sa, paske sa se yon moman de feblès ke li ye. Evite de fè sa, bat pou kapab simonte. Katriyèmman, améliorer votre santé. Sa vle di, lòske ou menm se yon gason, ou se premye sa k pou primòdyal pou ou, sante ou sipoze enpòtan pou ou lòske ou menm se gason. Ou sipoze ba sa anpil enpòtans lòske ou menm ou se gason. Sa vle di, ou dwe fò mantalman, ou dwe fò fizikman lè w se gason. Sa vle di ou pa sipoze lòske yon moun ap gade w vizyèlman la, epi ka nenpòt panse nenpòt bagay de ou menm lòske w se gason. Sa vle di, dèfwa ou konn rive nan yon anviwònman, ou senpman senpman rive, epi moun nan gade w, li pran w pou nenpòt bagay. Ou konprann? Li pran w pou nenpòt bagay. Mantalman e fizikman, ou sipoze prezante, fè spò, pou kapab prezante, pou kapab rete an sante. Ou konprann? Sa vle di lòske ou menm, se pou ou menm pou pè de fanmi antanke yon gason, ou pa sipoze ap mete yon moman de fè pou ap prezante seri de bagay ki pral fè moun panse yon pakèt bagay de ou, e dèfwa gen moun ki ka afwonte w a nenpòt kèl moman. Ou sipoze pran swen sante w, fè spò, e dèfwa ou ka pase ak madanm ou, dèfwa e ka gen yon nèg ki menm vle afwonte w, men lòske ou menm ou gen yon bèl prestans, sa vle di gen moun, moun pap ka rive sou ou nenpòt fason. Fè spò, pran swen sante w, m panse ke se vrèman enpòtan w ap kapab rive pou kapab lòske gen yon moun ki panse li ka vin moute sou ou nenpòt fason, enben, ou menm, ou se yon moun ki pran swen sante w, prepare sante w fizikman, mantalman. Enben, menm si tankou ou te kapab mache ak madanm ou lan, li panse li te kapab vin moute sou ou, se pou w kapab bat pou prè, pou kase bouch moun sa, pou madanm ou pase, e ou montre ke moun pa dwe vin moute sou moun ou konsa. Sa vle di, se vrèman enteresan. Senkyèm pwen. Votre environnement. Anviwònman w, ou sipoze kontwole sa. Konprann? Kote w ap viv, ou dwe simonte sa. Sa vle di, ki kote ke w ap viv, pa egzanp, ou ka gen yon chanm kay. Ou ka gen yon chanm kay ke w ap viv ladan, ou pa gen yon gran apatman ke w ap viv. Ou sipoze trete kote ke w ap viv la byen. Lòske menm si zòn nan ta yon zòn ki sal, men ti kote ke w ye a ou sipoze bat pou la, pou kenbe l pwòp. Gen yon otè ki di konsa, lòske ou menm, si toutfwa ou pa ka direktè chanm kay kote w ap dòmi an, enben, m pa kwè w ap kapab gen kapasite pou w vin chèf yon antrepriz. Paske sa se yon devwa ke w genyen, ou sipoze pran swen lakay ou. Dèfwa ou konn gen se de kay, ou wè se de moun mete lè w rive tout bagay tèt anba. Bagay sa tankou pa egzanp, ou sipoze pwòp, ou sipoze santi bon. Anviwònman kote w ap viv la, ou sipoze trete sa byen. Dèfwa rad ke yon moun ap itilize dèfwa, ou wè moun nan gen se de rad souvètman, vètman li itilize l plizyè fwa. Ou ka pa gen anpil rad, men ou trete anviwònman kote w ap viv, ou trete sa trè byen. Konprann? Ou dwe pran swen anviwònman ou trè, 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 trè enpòtan pou fè sa. Sizyèm pwen, pou fini, la pwokrastinasyon. Sispann pwokrastine. Dèfwa, la pwokrastinasyon ka menm kòm yon baryè epi l kapab detwi vi w. La pwokrastinasyon ka fè w ou te gen objektif pou w te kapab atenn yon bagay, enben lòske ou menm ou pwokrastine tèt ou, enben gen seri de bagay ou toujou bay tèt ou yon limit ou pa ka rive la. Ou pa t pou simonte sa. Sa se yon ansanm de feblès. Sa vle di gen seri de bagay ou sipoze mete nan tèt ou. Pa gen anyen ki enposib nan vi sa. Ou rete w ap pwokrastine tèt ou. W ap pwokrastine tèt ou. Sa vle di gen seri de bagay ou sipoze aplike nan vi w. Pa pwokrastine tèt ou. Pa pwokrastine tèt ou. Defwa, pèdi tan w nan pakèt bagay ki pa menm enpòtan. Defwa, Netflix, ou pèdi tan w sou Facebook, nan gade feyton. Wi, se enpòtan defwa, moun ke w ap swiv yo, li enpòtan pou w gade yo. Men, lòske ou menm, li gen de bagay moun nan bay, ou kenbe kòm leson, swa nan fwaye ou di mwen nan biznis, al aplike sa moun nan di a. Ou pa sipoze pèdi tout tan w nèt ap gade moun sa. Defwa, moun sa yo ke w ap gade, feyton ke w ap gade, lòske ou gen yon bagay ke w aprann nan feyton an, lòske ou gen yon bagay w aprann nan konsèy moun yo ap bay pou fè biznis lan, enben lòske ou fin pran konsèy sa yo, al fè esèyman ansanm avèk konsèy sa moun sa ba w pou wè kisa l bay. Sa di pa sèlman ou chita la chak jou moun nan, defwa ou gen wè moun nan chak jou fè live, l ap bay de konsèy, l ap bay de motivasyon pou w kapab rive, pou w kapab chanje vi w. Enben ou menm pa gon lè moun nan pa live ou pa la. Defwa ou sipoze pran de konsèp moun nan bay ki vrèman bon pou ou aplike nan vi w, pou wè ki rezilta l ap bay. Ou pa sipoze chita tout jounen anba live moun sa, paske moun nan se yon motivatè, moun sa fin motive w, ou sipoze degaje w pou w al aplike. Paske moun nan se yon chèf dantrepriz, l ap bay de konsèy kòman ou ka monte yon biznis, tout sa, ou sipoze al aplike, sispann pwokrastine tèt ou, sispann pèdi tan. Sa vle di lòske ou pwokrastine tèt ou, ou ka ba tèt ou yon baryè, ou ka pa ka rive atenn a sa yo ke w te vle ye nan vi w la. Sispann gade yon moun sèlman, men lòske ou sispèk w ap aprann yon bagay de sa moun yo ap di a, al aplike l pou wè ki rezilta ke l ap bay. Se w ap echwe oubyen w ap avanse. Konprann tout sa ke nou di la yo, yo vrèman enpòtan. Se pou w kapab rive konprann pou pa chita tout tan ap pwokrastine tèt ou. Se vrèman enpòtan pou nou te kapab pote pwen sa yo pou ou. Epi n ap prale byen rapid. Nou te vini ak 6 pwen yo. Pa bay enpòtans a tout pawòl yon moun di de ou. Dezyèm nan, ou pa sipoze ap kouri dèyè yon fi. Lòske ou wè fi a, ou gentan a chak, e pa yon sèl fi ankò non, chak fi ke ou wè, ou tankou se yon kourè de jip. Wa, gad yon bèl fi. Oh, fi sa tèlman enteresan. Waw, kouman fi sa fè bèl konsa? Se yon fi konsa m bezwen. Non, plase tèt ou. Ou kab chwazi yon bon. Twazyèm pwen, nou te pale, ou sipoze pran swen Ou sipoze, ou pa dwe vi ap fòse viv yon vi ou pa ka viv. Ap fòse montre yon moun pou fòse viv yon vi pou ou pa ka viv. Dèfwa ou mete vi w an difikilte. Lè sa ou pap enpresyone lòt moun, w ap vann yon imaj ke w pa ye. Katriyèm pwen, améliorer votre santé. Amelyore sante w, ou sipoze pran swen sante w. Katriyèm e senkyèm pwen, ou sipoze kontwole anviwònman w. Epi sizyèm pwen, ou sipoze pa pwokrastine tèt ou pou w kapab avanse nan kesyon, nan tout sa ke w ta bezwen ye, paske pwokrastinasyon se yon pwazon ke li ye pou lajenès. Se te zanmi w, Frè Donald. Show ke la pou w kapab fòme w, pou w kapab rete an koneksyon ansanm avè nou, pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon e bon jan konsèy pou ou, bon jan motivasyon pou ou, pou w kapab avanse nan vi sa. Vi sa a mande pou w kapab motive pou w kapab fè pou kapab fè fas a gran pwoblèm k ap vin anfas ou yo. Se te zanmi w Frè Donald ki te pote tout jan de ti konsèy sa yo pou ou. Ou menm tout fwa lè w jwenn konsèy sa yo, se yon sèl fason ke m toujou di w kapab ankouraje nou, se lè ou abòne, se lè w pataje videyo nou yo, fè yon lòt moun wè l. Lè sa w ankouraje nou, lè sa w ap toujou di ke sa yo ke n ap fè a, travay sa li enpòtan. Ou menm ki poko abòne, si toutfwa ou menm ou rive jiske la nan videyo a, se ke videyo a enpòtan. E pa bliye pou kapab kite eleman de repons lan pou nou, n ap kontan li, e moun sa kapab jwenn yon gwo rekonpans. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo, nou se Show au Cœur. Ciao, à la prochaine.